Bonswa, jodi a se 9 oktòb 2020, se yon bèl jou e se premye sòti nou e pou emisyon sa pou mwa doktòb la. A wi, nou gentan nan mwa doktòb, ki vle di ke ane a li menm li prèske fini, li prèske tèmine. Se yon plezi pou nou, pou nou rantre lakay ou, yon lòt edisyon Chita Koze. Se yon emisyon kote nou envite kèk pèsonaj piblik pou vin pale sou yon sijè ki gen rapò avèk Ayiti. E nou panse oubyen nou pale de pwoblèm yo epi nou panse avèk solisyon yo tou an menm tan. Donk, envite nou jodi a, se yon ekonomis ki depase prezantasyon. Se yon ekonomis ki depase prezantasyon. Se toujou yon plezi pou nou tande analiz li yo avèk pèspektiv li yo ki dèfwa diferan. Se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou Doktè Eddy Labossière. Doktè Labossière, kijan w ye? E m anfòm, n ap kenbe, ou menm kòman w ye? W ap kenbe tou? Nou anfòm. Donk, Doktè Labossière, an nou pale ekonomi, e goud la k ap pran valè fas a dola a, se, bon, se rete konsa nou rete konsa, nou wè ke dola a li menm l ap pèdi valè. E li prèske vin yon bagay endezirab fas a goud la. Donk, anpil ekonomis ap fè entèvansyon deja e yo bay pèspektiv yo. Donk, nou ta renmen konprann ou menm kijan w konprann fenomèn sa, goud la k ap pèdi valè fas a dola a. Bon, fò m di w, anvan ke m rive nan sitiyasyon ayisyèn nan avè w, e ke m pale w de sitiyasyon e sa k esplike ke goud la un petit peu ap apresye de seyans an seyans e depi prè de anviwon 3 semèn pa rapò a dola la, fò m di w tou, dola la menm l ap pran bas un petit peu à travers le monde. Yè ankò, m ap li yon tèks yon gwo pwofesè de Yale University Ozetazini, Mesye Stephan, ki k ap esplike kòman ke dola la depresye pa rapò a ewo a, e l menm prevwa nan se modèl de previzyon ke an 2021 e 2022, dola a pral plonje, sa di ke l pral gen yon bès siyifikatif. E l menm di ke jodi a, pandan ke n ap pale a, dola la, se paske Lamerik se yon sipèpwisans li ye, yon sipèpwisans ou fè sa w vle, enben dola la sirevalye de prèske 35% pa rapò a sa l te dwe ye. Donk, sou anpil plas, dola ap pran bagay. Bon, menm si ekonomi ayisyèn nan pa vrèman konekte a ekonomi mondyal, menm si ke dola ap pran bas pa rapò a yon sèten nonb de monè tèl ke lewo ou le yen japonè, e menm le dola kanadyen, enben se pa sa ki fè an Ayiti ke li menm, ki fè ke goud la, dola ap pran bas. Paske ekonomi ayisyèn nan se yon ekonomi an fayit. Anpil bagay ke w wè nan liv nèg ap rakonte w, e se sa w sot asiste la an Ayiti, yo pa toutafè aplikab an Ayiti. Paske lè w nan yon ekonomi an fayit, konsèp ke w aprann nan liv yo, monchè, pito w met liv la de kote, wi. Ok, dakò. Ou konprann? Paske bagay la rele yon ekonomi an fayit, yon peyi ki an fayit, yon peyi ki fayi. Ou konprann? Donk, fò met liv la de kote. Evidaman, te gen yon bann konfrè m k ap di, a, monchè, epòk ke goud la ap depresye, depresye, rive a 130 goud pou yon dola. Nèg yo se yon sèl pawòl yo di. Yo di, monchè, ou konn sa k pase, ou konn sa k fè goud la ap depresye? E se la yo, se sa yo di nan liv. Nou pa pwodui. Se paske nou pa gen pwodiksyon nasyonal, nou pa pwodui, nou pa ekspòte. Ekonomi ayisyèn nan pa gen konpetitivite. Nèg yo rakonte tout istwa. Kounye a, e epòk li t ap depresye, nou te rive jiska nou soti a 60 goud, nou rive jiska 125, 130 goud pou yon dola. Nèg yo, se sèl esplikasyon yo. Men jodi a, pa gen pwodiksyon, pi rèd. Pa gen ekspòtasyon, pi rèd. Lèd etranjè, dola pa rantre nan ekonomi an, e gen menm mwens dola k antre, paske si lane dènyè dyaspora te transfere vè Ayiti 3,3 milya de dola ameriken, avèk kriz ki gen Ozetazini an, enben transfè yo vin mwend. Donk ou imajine w, transfè dyaspora vin mwend. Etranje ki te konn ba nou sa yo rele appui bidjetè pa bay. Pwodiksyon nasyonal la bese, tankou dayè la production de beaucoup de pays, et les exportations ont baissé. Il faut constater brusquement, avèk yon vyolans ekstraòdinè, goud la ap apresye. Ou imajine w jodi a yon goud ki soti a prèske 130%, e 130 goud pou yon dola, men jodi a 60 goud pou yon dola. Nan yon mwa. E nan modèl de previzyon pa m, n ap rive 50 goud, men nou poko la. Donk, ou mande m sa k esplike e fenomèn sa, yon monè k t ap depresye, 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 epi briskeman, li apresye d'une façon considérable, kote l genyen plis ke 50% de sa valè. Men ou abitye wè sa Ozetazini. An 2008-2009, moun nan Maryland k ap tande nou, yo wè sa. Lòske lè w te rive sou le marché Ozetazini, nou pral gen la grande crise, se lè sa Obama fèk parèt sou pouvwa, yon grann kriz kote ke lekonomi amerikèn rantre an resesyon, kriz ki rele le crise de subprime, ekonomi an antre nan resesyon, se menm bagay la. E m pral ba w non l toutalè. E ou te rive yon peryòd Ozetazini an 2007, 2008, w al achte yon mezon, mezon an vann 40 000 dola, epi nèg yo djake pri a, yo di w 400 000. Mache a ap gade w. E Ozetazini, on appelle ça une correction du marché. Mache a rete ap gade w, mache a tankou yon moun, frè. L ap gade w. Ba la vo 40 000, ou mande 400 000, pa gen pwoblèm. Men yon sèten moman l ap dire, mache a ap antre nan yon sèl nèvozite, l ap fè yon koreksyon. Lè sa, l ap ramne 400 000 ou a 40 000 la. E lè sa, se la fayit dan yon pakèt enstitisyon e lekonomi rantre an resesyon. Nou menm an Amerik di Nò, nou konn konsèp sa trè byen, se qu'on appelle une correction du marché. Enben, sa k pase la, se yon koreksyon di mache. Evidaman, li pa aplikab jan l ap aplike nan yon ekonomi devlope tankou Etazini, ou lè grann ekonomi, kote ekonomi an pa an fayit. Men se yon fòm de koreksyon. Paske yon bagay soti depi anba a 60 goud pou yon dola, li rive rapidman a 130 goud pou yon dola. Men jodi a, pandan m ap pale avè w la, li sot lan 130 goud la, kouri desann nan 60 goud la ankò. On appelle ça une correction du marché. Men sa k fè koreksyon sa a? Ou ka konprann Ozetazini, m p ap rete sou le marché boursier américain m esplike w koreksyon an, men ekonomi ayisyèn nou ka esplike koreksyon trè fasilman. Sa k fè koreksyon, sa k fè dabò l t ap monte konsa, goud la t ap depresye konsa, enben se bank komèsyal yo k t ap fè espekilasyon. Ki jan yo fè espekilasyon? Trè senp wi. Pa egzanp, ou bezwen yon 20 000 dola achte. Bank la afiche 100 goud pou yon dola. Lè w rive, ou vin ak kòb, ou vin achte 20 000 dola ameriken. Li di, a, monchè, m pa ka ba w la 105 non. W ap pran a 108. Monchè, tu as le couteau sous la gorge, ou reziyen pran a 108 la. Ou konn sa k pase? Demen maten, to a pa 105 ankò non. Nouvo to k aplikab a tout moun, menm si w ap achte yon dola, 108 dola. Se jwèt sa nèg yo t ap jwe sou le marché ki fè ke tanzantan yo gen enterè depresye l, paske sou chak dola de tranzaksyon, yo te konn fè 2 goud. Lè sa yo pa fè 2 goud ankò, yo fè 3 goud, 4 goud. Paske si bagay la 105, m vin achte l nan men w, m konnen w pral fè 2 goud sou mwen lè w pral revann li. Men w pa vann mwen l 105, ou vann mwen 108, ou deja fè yon premye 3 goud. Ou konprann? Se yon bann koken. Sa tou, ou nan yon peyi kote ke, ou konn sa, ou konn, se yon ekonomi ki vrèman difisil a esplike. E ou pa ka kwayab ke yon pèp arive mete yon tip d'économie konsa an plas. Dabò, le secteur réel de l'économie ne produit pas vraiment. Men sa k pi rèd la, le secteur bancaire ne produit pas non plus. Kòman sektè bankè a pa pwodui? Yon sektè bankè k ap pwodui, se yon sektè ki, lè yon moun vin fè depo, yo ba li sou fòm de kredi. Nèg ann Ayiti, lè w vin fè depo, yo pa ba li sou fòm de kredi. Donk, si se yon bank, yo p ap pwodui, paske se konsa pou yon bank fè lajan. Ou wè bank ann Ayiti yo, yo dwa fèmen yo. Moun yo pa bay kredi, men sa w itil la, se achte dola, revann. Enben, monchè, mache a leve, l enève, li di non, se fini, e m pral di w sa k fè mache a fè sa a, wi. Yon bagay fondamantal ki fè mache ayisyen enève. Se pèp la k rive yon moman, w ap wè nèg ap pale w bèl franse, bèl teyori, bèl bagay. Monchè, konn sa k fè finalman anbeli sa a ke n gen la a, e jodi a tout moun ki te nan movèz sitiyasyon kontan. Monchè, se pèp la k al kanpe. Sètadi ke sa k fèt la pa gen okenn rapò avèk ekonomi. Se pèp la k al kanpe devan bank yo, l di, mesye, nou konn sa k pase, m p ap pran sa lan men nou ankò. Pèp la pare pou l fè manifestasyon. Kounye a, lè pèp la pare pou l fè manifestasyon, yo kòmanse fè l menm. Kounye a, pou yo kalme adè pèp la, Bank Santral kounye a kòmanse sanksyone bank komèsyal yo. Ah, voici le point de départ. Yo sanksyone yo à hauteur de 1 milliard, presque 1 milliard de goud. Jan w wè les autorités du marché financier aux États-Unis, avan yè sanksyone Chase Morgan, JP Morgan, de 1 milliard de dollars. Paske JP Morgan, sa l t ap fè, men l t ap twonpe moun dans le jeu de l'offre et la demande, dans yon seri de komodite Ozetazini. Ebyen, yo sanksyone w pou abi de pozisyon dominant. Ebyen, Bank Santral Ayisyèn nan te resi fè yon ti efò. Li sanksyone nèg yo paske nèg yo pa t respekte ce qu'on appelle les normes microprudentielles. Sètadi ke fò gen yon nivo de likidite, fò gen yon fon pwòp, e fò pa pran risk avèk lajan kliyan yo. Nèg yo pa respekte nòm sa yo, sanksyone yo a otè de prèske 1 milya de goud. Monchè, sanksyon sa a vin fè nèg yo kraponnen. Yo kòmanse ap jete de lès. Donk se sa ki fè, se manifestasyon popilasyon an, se aksyon Bank Santral la ki fè nèg yo oblije jete de lès. Depi lè sa a, goud la kòmanse apresye. Men gon lòt fenomèn ki bokou pli enpòtan ke sa, e ki bokou pli detèminan lan apresyasyon an. Monchè, se yon peyi dwòl. Se yon peyi, on jan peyi a dwòl. M pa gen etid, paske an Ayiti, les gens ne connaissent pas, byen ke gouvènè a di m le contraire, men m pa reponn li. Il n'y a pas d'étude faite sur, paske lè yon ekonomis ap pale, fò l site etid yo. Pa gen etid ki fèt sur le secteur informel. Tande bagay la byen, wi. Men gouvènè a di m li gen etid, mwen oblije ap repete apre gouvènè a, paske men m pa gen etid, m pa mwen etid yo. Se yon sèl etid ki fèt sou le secteur informel haïtien, c'était pas sur le secteur financier. Paske an Ayiti, il y a plusieurs secteurs informels. Sa yo jwenn, yo jwenn 50 pousan dola k antre lan ekonomi an, li pase pa le circuit formel des banques commerciales. Men gon lòt 50 pousan k antre, e se yon gwo kòb li ye, bon ti kòb, li pase pa le circuit informel. Pèsonn moun pa t konn enfòmèl sa a. De tèl sòt ke, m sonje yon jou maten, gouvènè a leve, l detèmine sa yo rele to direktè li. Lè fin di 105 pousan, lè fin tande, pandan l fin di 105 pousan, m tande Leyogàn, se sa m pral rele sektè enfòmèl la, wi. Leyogàn, wi. Ou pa konnen gen plas finansyè Leyogàn, m tande Leyogàn, a, monchè, o, dola te a 70 goud pou yon dola. O, m tande Gonayiv, li te a 70 goud tou. Se lè sa menm, menm, menm kòm ekonomis, m pral dekouvri le poids et l'importance du secteur informel dans cette économie. Enben, pandan ke Bank Santral ap sanksyone bank prive ki nan sektè fòmèl yo, paske y ap fè sa k pa do fè, sa yo te dwe fè, èske nèg yon jan ap oblije sispann fè yon ti pe espekilasyon, se le moman ke mache enfòmèl la ap manifeste l trè fòteman. Donk se ansanm de fenomèn sa yo, paske pa gen okenn rapò non, paske pa bliye gon bagay ki fondamantal, sa y ap fè w repete nan liv, ke monè nasyonal la ap depresye, se ap apresye lè w ap pwodui, w ap ekspòte, èske gen lajan etranje, deviz k ap antre. Alò ke nou konstate ke ekonomi ayisyèn nan, li pa ni ogmante pwodiksyon, okontrè, li bese pwodiksyon li, lè fè goud la ap apresye. Donk, se lè sa kounye a w al fè tout etid sa yo, ou wè se dabò sanksyon Bank Santral pran kont bank komèsyal yo, premyèman. Dezyèmman, pè nèg yo pè pou popilasyon an pa vare sou yo, paske popilasyon di dezòb, ou konn sa k pase? Istwa ap vini a 125, 130, 30 goud pou yon dola, nou p ap asepte l nan men w. Nou pral met dife nan bank ou. Nèg yo kraponnen, an menm tan tou, monchè, se yon ansanm de koyensidans, wi. Nou vin dekouvri mache enfòmèl la k ap bay pri pa l tou. Donk, se ansanm de bagay sa yo ki fè jodi a, ke moun ki pòv nan peyi Dayiti, monchè, antouka, tout moun ki te konn touche an goud, ap bat bravo. Fò m di w, dans une économie, qu'elle soit petite ou grande, depi monè nasyonal la ap chanje dans un sens ou dans un autre, swa l ap apresye, swa l ap depresye, gen moun ki benefisye, gen moun ki penalize. Alo? Wi, sikilè 114.2 a, ke anpil moun gen pwoblèm ansanm avèk li. Ou menm ki jan w wè l? Se kè? E sikilè 114.2 a, ke anpil moun. Non, se pa, non, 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 non. Se pa moun ki gen pwoblèm avèk li. Moun ki gen pwoblèm avèk li, se moun sektè enfòmèl yo. E nèg ki gen Western Union, MoneyGram e lòt bagay yo, ka m pa konnen nan sektè enfòmèl la, nan sektè enfòmèl la, ki te konn ap fè yon pakèt lajan sou dola. M ap di w ke bank yo fè 2 goud, 3 goud, 4 goud, lè fè 20 goud yo konn fè. Kounye a, yon sikilè ki konsi sa di nèg yo, mesye, nou konn sa k pase, gon pati lajan an, ou pral oblije depoze l nan bank komèsyal. Enben, sikilè sa a pa bon pou yo, sa k pou bon, sa k pi bon pou nèg sa yo, se ke nèg yo lib, yo fè sa yo vle. E nan yon ekonomi, pou yon politik, pou yon bank santral mennen politik monetè li, fò l gen yon konesans de la masse monétaire. Kèlkeswa lajan ki rantre nan ekonomi an, si w pa konn ki kantite li, ou pa ka mennen politik monetè ou. La politique monétaire de banque centrale américaine, haïtienne ou européenne, se pou stabilize les prix, anpeche enflasyon monte sou moun, e answit pwoteje la valeur intérieure et extérieure de la gourde. Pou mennen misyon sa yo, ebyen, fò gen yon ide de la masse monétaire. Donk, se nòmal ke bank santral ap eseye fè de lajan k nan sektè enfòmèl la antre nan le sektè fòmèl, de fason pou l konnen yo. E an menm tan tou, e se sa k pral esplike, goud la poko prèt pou depresye. Wè, nan dyagonal k antre la, li pa ka depresye. Si w wè l depresye, konn se yon bagay yo fè frodilezman. Paske poukisa m di w sa? Se paske kounye a, lè yon nèg ou bezwen resevwa ti kòb ou an dola, enben ou pral nan yon bank komèsyal, ou pral ouvri yon kont an dola, lè sa y ap depoze dola a pou ou. Enben dola sa w konn pou kiyès li ye? Se pou bank santral li ye. Kounye a, Bank Santral pral ogmante rezèv entènasyonal li. Dans un passé récent, lè l te met 150 milyon dola deyò a, rezèv li desann a 600 milyon. Men kounye a, l gentan achte rezèv Bank Santral gentan pa. E se la wi goud la p ap janm sispann apresye. Lè m fin esplike l pou popilasyon an konprann. Kounye a, Bank Santral gentan achte, li te gen 650 milyon, li met 105, li met 150 milyon deyò. Ou konprann? Nan 650 la, men l ret 500 milyon. Men nan 500 milyon, li gentan a 800 milyon, wi. Sa k pase, enben, kounye a, lè moun yo al ouvè kont yo, evidaman, gen lòt bagay ki pèmèt yo pase rapidman a 800 milyon, men sa ladan l tou, lè moun nan al ouvè kont li nan yon bank komèsyal pou yo depoze dola a pou li, dola sa e pou bank santral, paske se goud yo pral ba ou. Donk, kounye a, Bank Santral ogmante rezèv entènasyonal li. E m parye avè w, anvan m rive a desanm 2020, janvye 2021, w ap prèske 1 milliard de dollars de réserve internationale. An 2022, l ap pran 2 milya. An 2023, l ka rive a 4 milya. Donk, tout rezèv entènasyonal sa yo, Bank Santral gen nan men yo, l gen dola nan men l kounye a. Kounye a, depi goud la ap flanche, ap bese, l mete yo deyò, l mete yon ti kal deyò. Se sa k fè m sot di w la, si gen moun serye nan peyi a, si gen moun, m pa konn si peyi a gen moun toujou, si yo tout pa al kache nan dyaspora aletranje, kite nèg san kalifikasyon, san konpetans okipe tout plas yo. Paske nèg yo bò isit la, yo pa kalifye, yo pa konpetan, yo kowonpi. Si gen moun nan peyi a, goud la pa fèt pou depresye ditou, malgre pa gen pwodiksyon. Malgre pa gen pwodiksyon, paske ou pa ka kenbe yon monè an ekilib san ke ou pa gen alafwa yon sektè reyèl, yon sektè finansye, e sektè finansye a la pou finanse le sektè reyèl. Se sa k fè lekonomi ayisyèn se yon ekonomi ki ireyèl. Paske ou pa t janm gen yon sektè finansye k ap finanse ekonomi an. Se yon ekonomi ki pa egziste, se yon ekonomi ki an fayit, se yon ekonomi atifisyèl. Tout sa w gen nan liv yo pa reponn a rasyonalite ekonomi sa, san rasyonalite. Paske lè w al nan liv, yo di w lenflasyon pa la monè, lè w kreye twòp monè, sa kreye enflasyon. Ozetazini, y ap di w vouzan, wi. Bagay w al anseye nan liv, nan reyalite yo pa fè l. Men an tout eta de koz, m ap tounen sou dekrè, m kwè se 114.2, m pa chonje. 114-2. 2. Kòman l ye? 114-2. 2, enben, monchè, c'est une bonne chose pour la Banque centrale. Sa ap pèmèt Bank Santral fè yon ti kal lan dola k ap sikile nan sektè enfòmèl la, li ogmante rezèv entènasyonal li, avèk rezèv sa an men, en aucun cas, la goutte ne peut pas se déprécier. An dènye lye, doktè, pou depresye l. Doktè Labossière, an dènye lye, e anons ki fèt sou pri gaz yo ki vin redui la, e nou konnen ke an 2018 gouvènman an te eseye monte pri gaz la, e kisa ki pouse gouvènman an rive nan yon pwen kounye a kote se bese y ap bese pri gaz la? Non, se to de chanj la, okontrè, l te dwe bese l plis. Paske gouvènman, m pa rantre nan kesyon sa a. Se pa sèlman pri gaz, se pri tout bagay, wi, ki te dwe fèt pou desann de 50 pousan. Paske si goud la soti, e gen anpil moun, se kounye a pral gen bagay ki pral desann nan ekonomi an, paske gen de moun ki te gen yon stòk, li te achte stòk la 3 mwa. Ou konprann? E si se sèlman yon mwa depi ke li te achte stòk la a 125 goud pou yon dola, moun sa a poko ka desann li. Men lòske mwa novanm fin pase, enben, l ap rive sou 3 mwa debi desanm, se lè sa ou pral wè kot pri a ap desann. E dan la mezi ke enspektè ministè di komès yo fè travay yo, paske kounye a moun nan pral achte yon nouvo stòk, stòk 3 mwa la ap fini. Si dizon li te achte l an jiyè, out, septanm, oktòb mwa li fini. Kounye a lè l pral renouvle stòk la, li pa pral achte dola a 125 goud pou yon dola. Petèt disi la jodi a 60 goud pou yon dola. Donk sa vle di ke pri a fèt pou desann a plis ke 50 pousan. Lè pri nan lekonomi ayisyèn, pandan m ap pale avè w la, de tout byen kote moun nan pa t gen stòk, se yè l achte l ap revann li. Enben fò pri a chite de 55 pousan wi. Sa vle di ke si w t ap achte yon bagay 20 dola, se 9 dola wi pou achte l. Men èske w panse ke sa vle di ke. Donk se menm bagay a gazolin nan, men gouvènman an pa retire ase. Paske gouvènman an, paske pa bliye tou youn nan bagay la, lè gouvènman an pa retire ase nan gazolin nan, li pa fòt li, paske gen yon pati nan gazolin nan jiskaprezan ki sibvansyone. Kounye a, se lokazyon pou gouvènman an retire sibvansyon nèt. Wi, se sa m ta pral mande. Epi aplike le prix sur le marché international. M espere ke pandan ti pri l bay la, m gen enpresyon l pa di li, men l te dwe pli onèt avèk popilasyon an, plis de transparans. Li di, bon, m pa sibvansyone ditou, ou peye le prix international, men kounye a, li bese la wotè sa, men tout pawòl sa yo pa pale. Men gon bagay ki evidan, se pa sèlman gazolin, se e lè fi gon bann moun k ap fete jodi a. Wè, kounye a, jodi a, pandan m ap pale w la, monchè, m gen 2 gwoup zanmi. M gen yon premye gwoup ki kontan fèt. Mes amis de la Digicel, se fèt. Nan Digicel, se fèt, wi. Yo te di m, monchè, si l rive 200 goud pou yon dola, y ap fèmen. Jodi a, lè sa l te 120 goud. Men jodi a gen 60 goud, paske yon antrepriz tankou Digicel, teknoloji a e lòt bò l soti, lè bann pasant. Lè m sou tèt Ayiti, gon satelit ki nan alekwatè la, k ap vire, k ap voye enfòmasyon bay Digicel pou l bay sèvis telefonik. Men moun sa yo se de bagay entènasyonal yo ye, se an dola pou l peye l. Ou imajine w, ou gon dèt a lentènasyonal, dèt la an dola, epi Digicel se an goud li ranmase kòb li a. Men lè lontan, il y a petèt 2 mwa, lè Digicel al achte yon dola, se 120 goud li bay. Jodi a, e mwatye l bay, wi. Se 60 goud li bay, wi, pou l gen dola. Donk sa di ke ou wè sa k pase, dèt la redwi de 50 pousan, wi. Wi, men e moun tekstil yo? Digicel ap fete, men se pa sèlman Digicel. Lè w pran nèg soutretans yo, nèg sa yo mouri. E, evidaman, erè yo fè, yo te dwe peye ti malere soutretans yo an dola. Enben, ou konn lèzòm tout se mèt dam yo ye. Lè yo voye dola a ba yo de la soutretans, olye yo peye malere yo an dola, enben, yo prefere al chanje dola, yo peye l an goud. Jodi a, bra yo pran nan moulen. Paske dola lè yo te voye l ba yo a, paske blan an menm, se menm dola l voye nèg yo, nèg lan sektè tekstil, soutretans, nèg k ap fè yon seri de nan pwodui epi pou yo reekspòte yo vè Lèzetazini, eksetera, eksetera. Blan an voye dola a ba yo, yo sere dola a, yo pare pou y al chanje l a 120 goud. Wi. Pou dola, men lè yo rive labank kounye a, pou ti dola yo te gen ki sere a, se 60 goud yo ba yo. A, nèg sa yo mouri. Èske biznis sa yo, yo menm yo pa riske fèmen tou? Paske se, sa reprezante apeprè 50 mil djòb nan ekonomi an. Non, Rigòt, sa se son nèg yo pèpè. Men m pa aksepte nèg vin fè chantaj avèk mwen. Rigòt, nan yon peyi serye k ap devlope, ou pa devlope avèk peyi. Kòm nou pa, kòm se pa yon peyi ki enskri tèt li nan devlòpman, kòm se yon peyi mwen di w jan m di w nan fayit, donk lè ti djòb sa yo vini, se yon djòb pèpè yo. Ou pa devlope yon peyi a peyi konsa. Ou devlope yon peyi apati dè envestisman e tu kreye dè anplwa de kalite. Yon anplwa de kalite, lè moun nan resevwa yon salè, enben, li, non sèlman li manje nan salè a, li peye lwaye li, li voye pitit li lekòl, l al kay doktè, se sa ki lè w antre yon peyi kote yo ba w salè desan prèske menm jan a Ozetazini. Malgre ke Ozetazini pafwa, yo bay moun yo dè salè endesan, paske gen moun Ozetazini ki oblije fè 2 djòb, 3 djòb. On n'est pas là. Nèg yo, se yon chantaj. Ou wè lè yon ekonomi, te m pran yon fason bokou pli global pou reponn ou kesyon sa. Lè yon ekonomi, depi yon monè ap chanje, gen de moun k ap genyen, gen de moun k ap pèdi. Se toujou kòmsa. Kounye a, lè yon peyi ki respekte tèt li, se pa monè a w al manyen w kite apresye w depresye, se gouvènman k konnen ki la k ap ede moun k ap penalize yo. Paske jodi a pandan m ap pale avè w la, monchè ti malere, waa, lè nèg ki lè maten se yon sèl ti spageti yo te konn pran, imajin, imajin twa ti chache spageti a te ka petèt ap vann 20, 50 goud, men kounye a moun nan al achte l 25 goud. E se sèl manje a l ap pran pou jounen an. Donk tout moun ki nan mizè, tout moun k ap, menm fonksyonè leta, m gen zanmi m ki te rive nan yon moman, Chak ane, yo te konn al fè vakans Miami, yo pa kapab ankò. Men jodi a, omwen, ti kòb la pèmèt achte de tikè pou l ale. Ou konprann? Donk, dans un passé récent, pou yon nèg ki gen rezidans, paske gen yon pakèt nèg ann Ayiti yo gen rezidans, e gen yon pakèt nèg ann Ayiti ki ameriken tou, fò pa bliye sa non. A, gen yon pakèt nèg k ap travay nan administrasyon piblik ki rive nan grann fonksyon ann Ayiti, yo gen ti paspò ameriken an nan pòch yo. Men nèg sa yo konn nan difikilte pou y achte tikè. Donk tout nèg k ap touche an goud nan ekonomi an bon. Tout moun k ap touche an dola pa bon. Se sa k fè m ka di w. Tout moun k ap ekspòte gen pwoblèm. Men tout moun k ap enpòte pa gen pwoblèm. Donk lè yon peyi, lè bagay sa yo rive nan yon ekonomi, frè m, pa al plenyen pou di m w ap pèdi djòb. Dèyè djòb yo se dè djòb, se de move djòb. Mwen rele yo de djòb pèpè. Paske lè w ban yon moun 300 goud pa jou, ebyen li pa ka fè anyen avèk 300 goud sa, se achte yon plat manje, pran yon kamyonèt pou l al lakay li, dòmi, demen maten tounen vin nan travay. Moun sa pa ka epanye 5 kòb, si pitit li malad, li pa ka voye l lopital, li pa ka peye lekòl avèk li, se anplwa pèpè. Ebyen si nèg yo vle ale, ke yo ale. Evidaman, a kondisyon ke nou menm Ayisyen, nou sispann vòlè nan kès leta. A wi, sa enpòtan wi. Kès leta se yon kès depi Desalin jiska no jou ki pèmèt yon pakèt moun vin rich. Fò n sispann ak bagay sa. Pran lajan peyi a envesti pou kreye dè zanplwa de kalite. Evidaman, e pa yon bagay ou ka fè fasil. Paske lè w gen yon bagay istorik, lè w gen yon vòl istorik k ap fèt nan yon peyi, ou pa ka leve demen maten pou korije. Si w al eseye korije, y ap fiziye w, w ap mouri. Paske laplipa dè richès ayisyèn, se dè richès, se yon nèg, swa petèt o diznevyèm syèk, o debi di diznevyèm, o di ventyèm, o kou di ventyèm syèk, e menm o debi di venteyinyèm syèk, se nan kès leta nèg yo fè lajan yo. Lajan peyi a pa janm al kote pou l ale a. Se sa k fè nou osi mal konsa. Koripsyon se yon bagay ki vrèman, li vrèman, se nou menm. Se nou menm, ou konprann? Donk nou p ap janm ka arive kreye des emplois de qualité an menm tan pou di nèg sa yo vouzan monchè al fè wout nou. Nou pa bezwen mòd ti djòb soutretans sa yo. Dayè la sous-traitance en termes de valeur ajoutée est très faible. Menm si soutretans sa pèmèt ke Ayiti gen yon ekspòtasyon, la dènyè, l'année dernière nous avons un petit peu plus que 1 milliard de dollars, li pèmèt nou gen yon ekspòtasyon, men sa l fè pou ekonomi an pa gran choz. Evidaman, lè w p ap fè anyen, li reprezante yon bagay kanmenm. Donk se gouvènman an ki konnen sa l ap di avèk nèg soutretans yo, si gen de bagay yo te konn fè yo peye, yo ka pa fè yo peye l ankò, an tèm de taks. Yo ba yo ce qu'on appelle des crédits d'impôt, m pa konnen. Men, il faut que la goud soit capable de retrouver son niveau d'équilibre. E pandan m ap pale avè w la, frè m, goud la pa gen ni 2 ekilib, 3 ekilib. L ap rive yon sètèn stabilite a 50 goud pou yon dola. Dans un premier temps, e an 2021, 25 goud pou yon dola, si gen moun nan peyi a. Ok, dakò. Donk, medam e mesye, se te yon chita koze avèk Doktè Eddy Labossière, ekonomis, pwofesè a linivèsite k ap fòme anpil jèn gason, anpil jèn fanm nan peyi a pou sèvi peyi a. Doktè Labossière, kòm toujou, nou te kontan pale ansanm avèk ou. E èske w gen yon dènye mo pou nou avan ke nou ale? Bon, dènye mo m ka di, se ke yon ekonomi pa ka kenbe avèk manipilasyon di to de chanj. Dènye mo mwen, m sot wè ke Leta fè yon bidjè, m regrèt ke bidjè a, nan le budget d'investissement, li mèg konsa. 74 milya de goud, monchè, li pa fè anyen. Byen ke kounye a, li fè un petit peu que 1 million, 1 milliard de dollars américains. E li pa reprezante gran choz pou defi ke peyi a genyen nan le sektè reyèl pou nou kòmanse ap fè pwodiksyon nasyonal. Si w arive jwenn ekilib 20, 50 goud e un petit peu plus loin 25 goud la, le sektè finansye pa ka kenbe tèt li. Fò w kòmanse ap pwodui seryèzman. Donk, m panse ke nèg yo t ap met plis kòb lan envestisman, pou y al envesti nan ce qu'on appelle les filières porteuses de l'économie haïtienne, an menm tan tou yo kreye yon fon denvestisman pou tout moun ki benyen kredi jwenn kredi. Ou konprann? M panse nèg yo ta pral òganize ekonomi an konsa, lè w ap fè pasaj an fòs sa a, pou pran yon monè nasyonal de 125, 135 goud, ou ramne l a 50 goud, jodi a, men li p ap ka kenbe tèt li, li pa ka gen ekilib a lenteryè de li menm. So, kounye a pou ba l ekilib sa, se sektè reyèl la ki pou vin apiye l. E sektè reyèl la ap apiye l dan la mezi ke w ap envesti nan sektè reyèl la, Lè fini w ap pwodui yon sèten nonb de byen e sèvis ke w te konn enpòte. Pa egzanp, gen yon bann byen nou konn enpòte an Repiblik Dominikèn, lè w pral enpòte l, ou oblije pran goud la, ou al mande dola, lè sa w ap fè goud la depresye. Ebyen, nou kòmanse pwodui yo. Tout lè filyè pòtèz, sitou la pwodiksyon a sik kou, nou ka fè yo, gon bann bagay nou ka fè. Pa egzanp, lè w pran poulaye, poulaye, ou te dwe, gouvènman ayisyen te dwe gon bèl estrateji la pou ankadre tout antrepriz ki nan sektè k ap fè ze avèk poulè. Pa egzanp, yo gon gwo pwoblèm, yo pa gen konpetitivite, paske lè y achte manje pou poulè a, se an detay y al achte l an Repiblik Dominikèn, se ki fè ke yon poulè pwodui an Ayiti pi chè de menm 15 a 20 pousan pa rapò a yon poulè pwodui an Repiblik Dominikèn, gouvènman an t ap mete yo an rezo. Ou konprann? Lè fi al achte e manje an gwo, kote Dominiken achte l an gwo, lè sa w bese kou de pwodiksyon nèg k ap fè poulaye an Ayiti. Lè fini kounye a, il fo arive satisfè demann nan, paske la demann enteryè an ze e an poulè, se apèn si antrepriz ayisyèn yo satisfè 10 a 15 pousan di mache. Rès mache a prèske 80 a 85 pousan, ce sont les importations de la République dominicaine et un petit peu les États-Unis. Donk pwoblèm sa w te ka rezoud li pou nou otosifizan dans la production de œufs et de poulet. Ou konprann? Donk fò te gen yon pwojè, fò gen yon bidjè d'investissement konsekan nan sans sa, ce qui n'a pas été le cas. Ou konprann? Donk si ou pa degaje w devlope sektè reyèl la pou sispann enpòte, kote w ap devlope sa yo rele yon stratégie commerciale de substitution à l'importation des produits dominicains, enben monchè, ou dwa gen ekilib 50 goud pou yon dola, evenman politik, dezòd politik vin fèt lan peyi a, lè fò w wè goud la rekòmanse depresye. Donk dènye mo mwen, se ke gouvènman an te dwe fè yon bidjè bokou pli konsekan pou apiye sektè reyèl la, pou nou kòmanse ap pwodui, pou nou redui enpòtasyon sèten nonb de byen ke n ap enpòte dan la Repiblik Dominikèn, espesyalman le siman. Ou konn Ayiti gen pouzolan atravè la Repiblik Dayiti nan anpil zòn, nou ka fè siman, men te gen yon nèg ki rele René Préval, olye l fè sa, fè peyi a fè siman, enben, li mete kò l avèk sektè prive un petit peu malonèt la, yo mete yon izin an plas, sa izin nan ap fè, l ap enpòte siman de la Repiblik Dominikèn, mete an sak revann. Waw, quel crime économique, frère! Men se son se krim ekonomik, lè nèg la pa vòlè, fè krim. Se tout bagay sa yo ki met peyi a ajenou jodi a. Donk nou sanse jwenn yon ti ouvèti la, men m pa konn kòman nou pral eksplwate l, paske kòm se yon peyi kote tout lajounen gen dezòd politik, gen ensekirite, jodi a gen ensekirite terib nan peyi a, pandansetan nèg ap goumen sou pouvwa, lè yo rive sou pouvwa, sa yo pral fè, se pa peyi a yo pral devlope, se vòlè yo pral vòlè, kòm lèzot ki se son succédé au pouvoir fè nan peyi Dayiti. Dakò, doktè. Voilà. Mèsi anpil. Mèsi pou ti tan. Dakò, a byento. Mèsi. Fondasyon Vakson Beloni. J-One King, wa syèl la nan pit. Vètè, toujou a laparèy. Zoe, SM Music. Atis yo kraze lit la, pran kòb boujwa pou yo fè mach vre. Pa gen yo youn ki avèk pèp la, pou pa pèdi sponsò yo tout fè lachte. Men di m sa k te bay Jovenel pouvwa, menm boujwa santi yo ki te plase. Nan Karayib la si n wè n pi ba, paske Ayisyen nou p ap revòlte. Boulos ou kraze lit la. Dimitri ou kraze lit la. Youri Latortue ou kraze lit la. Men lanmè pou kraze lit la. Pèp la about, li pa kapab tèlman y ap presire l. A kiyès li pral fè konfyans, lavi li ap retire l. Tout vin nan lit avèk ide pou dirije l. Ide pou oprese l, fè dil ak mèsenè plede tiye l. Men ann gade pou jan n ap viv, èske s on mal yo fè n? Pou jan bigay t ap souse san n pou n pral pran a nofèl. Pèp ayisyen an reziyen l, makonnen ak pwoblèm, sa tèt poko pete. Chak jou l mande èske se ba l yo pè l. Ou vle batay di non, rayi tèt ou di non. Linyon fè fòs nou, pou ki n vle lib nan dezinyon. Pou dat pèp la te lan lari, kounya n santi n fache. On sèl slogan pandan l pa bon ki.